It's your birthday. You got to celebrate. There's time life is hard. You got to forget about your problem. Pray for the next day. Even though you at the hospital, don't cry. Enjoy yourself. Have some fun. Go out with your friends. It's a special day. Celebrate this day. Anivèsè se pi gwo evènman ki make tout vi w. Menm lè w gen pwoblèm pa ka fete, fò chèche yon jan pou jwi w. Jou sa pa ka konplike, fò chèche yon jan pou fete. Degaje w al abiye w, chèche yon kote pou amize w. Si w ta vle ret lakay ou, chache yon zanmi pou shine w. W ap fè foto, limen bouji, y ap ba w kado, di thank you. Se envite, pa fèmen pòt ou, ouvè debatan. Se pou fete avè w jodi a yo.